pran sa. Ah, e matik sa sa pa pran mwen. Ya, kòman m pral fè sa la? Mwen malfektè, nèg yo panse yo ka pèse m. Mwen menm malfektè grenn nan bounda. Gade malfektè sa yo panse yo ka pèse m. Oh, mezanmi, e pa granm bonè sa malfektè sa yo nan lari tou. Bon, m pran yon ti pwoche pi pre pou m pale avè l, petèt li ka mèt mwen Jezi kòm Sovè. Bonswa, frè. Bonswa, madam. Se bò isi a menm w abite? Se premye fwa m wè w nan zòn nan wi. Bon. Mwen menm se bò isi a m abite. Men poukisa kesyon sa menm? Men m ta renmen w konprann Jezi kòm Sovè. Èske w wè nan jan w ye a, fason w ye a? Èske w santi w anfòm kote w ye a? Jezi ap tann ou, Jezi renmen w wi, ou konn sa? Bon, depi m fèt wi m gen Jezi deja. Ban m di w men David, èske tout sa m di w e m ap pale a, èske ou wè se yon reyalite oubyen sa m di w la, ou pa kwè nan sa m di w la? Sa w wè de sa? Depi fèt m gen Jezi, kounye a w ap ban m Jezi. Ki Jezi? Non, e pa m ap ba w Jezi, kòmsi se ou menm menm Jezi voye m chèche. Se ou menm menm Jezi ap tann. Pou soti kote w ye a, pou vin menm jan avè m. Valè moun ki gen nan peyi a, se ou menm menm Jezi chwazi voye w dèyè. Se ou menm menm Jezi chwazi menm pou m vin chèche. Pase Jezi ap tann ou. Antoulèka. Antoulèka, m pa di m p ap pran Jezi non. M deja gen Jezi deja, mèsi. Ebyen m ale, m ta swete li gen yon misyon k ap fèt nan legliz Tabènak de Glwa, m t ap renmen pou patisipe avè nou. Ou pa t ap dakò sa? Mwen m pran, m pran pou se misyon an menm. Jezi deja anndan m madanm. Ebyen, m ap, èske se bò la menm ou rete paske m ta tounen vin chèche w oubyen w ap ka al nan legliz la? Legliz la se pi wo a la li ye menm. M ap prale, m ap prale. Nan legliz Tabènak la, ou di nan legliz Tabènak. Wi, nan Tabènak la. Kilè legliz, kilè konsèy sa fèt? Demen si Dye vle l ap kòmanse a 3 zè lapremidi. M pa gen pwoblèm madanm. M swete w pou mwen nan legliz la, m ta renmen w chanje. M ta renmen w soti nan sitiyasyon sa w ye a paske m wè w pa nan bon chemen. Jezi Bondye, chanje yo non souple. Ok, ok. M vrèman konprann sa w di a, men sa vrèman reyèl paske lè ke ou gen yon bagay w ap fè ou mete granmoun ladan, e tout moun ap plis ankouraje avè w e w ap plis vrèman gen yon panse si w te pi lwen ou kapab pi pre. M konprann men ann fè tchèk menn, ann wè si na rive lakay la paske menn e zanmi m ye e pou n chita pou n planifye sa pi byen epi na mete granmoun nan byen dakò. Mesye woo! Ou ni ti levanjil de atè sa pa konnen ki nèg lap pale la wi. Bon mwen aprè 2 minit 2 goud la wi pou m ka tou fè ayisyen anba tè anba tè pa pi janm pa lage ankò wi. Mwen wè malfektè sa Malfektè Pou m vin gon ti levanjil ki pase di wout mwen vle bare m. Ou konnen bagay sa ban m entonasyon. Jan li ye nan peyi a la kounye a, yon moun se sa w kwè a, si se li menm ki ka sove w, nan sa w ye a, se li menm ki pou sove w. Men nou menm, se Jezi n ap suiv, se sa pou nou suiv. Paske deyò a chak moun malfektè. Paske kounye a nou a se malfektè ki fè peyi a. Malfektè ki kote w pase, malfektè. Bon, gen deba k ap manifeste nan moman yo la, m tande sèten de chòfè maps ansanm avèk yon sèten de pèkisyon. Ou pa tande yo tou pitit? Bon, jis m te tande pawòl sa t ap pale, men m poko wè yo fin di m wè yo kote. Men m vrèman tande yo di yo vrèman malfektè a rèd pou yo anpil, se pi gwo malfektè nan peyi a. Men depi yo ta rive sou nou, avèk pisans Jezi, m kwè n ap kanpe yo, paske lèzòm fè sa yo kapab, Bondye fè sa l vle li menm. Ou konprann sa m di? Bondye fè sa l vle, lèzòm fè sa yo kapab. Jis yo ta rive, depi yo ta rive sou nou, m panse n ap preche yo levanjil, se pou yo konprann. Bonswa. Silvouplè, on ti sèvis n ap mande nou, m pa konn si nou ka fè pati nan sa m ta eseye di nou an. Tankou wè yon moun te gen ansanm avè m, moun nan rete konsa epi m pa e m pa gen grangou, m te ansanm avèk moun nan. Tankou wè m t ap eseye di nou konsa si nou pa ta ka ban m yon ariko pou m manje paske m grangou pandan m ap mache nan lari a e m pa gen pyès moun m rekonèt, pyès moun menm nan zòn nan m te ka mande anyen. Kòm m wè nou la m eseye di nou sa, m pa konn si sa deranje nou. Bondye renmen w, Bondye renmen w wi. Wi, Bondye renmen m, m konnen Bondye renmen m, men tankou w wè, m te ansanm avè moun nan, moun nan ale, ebyen m pa gen nan men m, ebyen m pa gen. Ou konnen chemen w fè a, kesyon Jezi, ou pa t ap nan mande paske yo di moun Non, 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 non. E la, èske ou pa ka pale de Wi, ou ka pale m de Jezi, men moun sa pa byen avè m. Pa byen avè m moun sa. Jezi ap rele w wi. Hein? Jezi ap rele w wi. Jezi bezwen w wi. Ou pa konn sa? Ou pa tande yo l ap Non, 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 non. Poko janm gen moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye. Poutèt m mande nou, m joure m, joure m pa di avè m. Se yon ti jèn k ap aprann nan zòn nan. Wi, wi, se mwen menm, wi. Ok. Jodi a. E sa w fè rive la? Ou rekonèt mwen? Se mwen k rele w vin la a pou nou aprann yon sètèn de bagay k ap pase nan zòn nan. K ap pase nan zòn nan. On bon ti levanjil pye atè. M tande ki rekòmande zòn nan. Tande, wè zòn sa a, mwen menm avè w m al teke tèt mwen. Non, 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 men, nou fè sa, yon bon ti pè ki pase levanjil. Non, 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 pa nan di bagay sa menm, pa nan di bagay sa. Non, non, pa nan di bagay sa. N ap fè mal, men n ap fè mal, n ap fè mal, wi, di m, di m. Non, nou mèt pale, pale, pale. Nou mèt pale, pale. Eh, Bondye. Aben, ok, ok. Nou mèt rete, nou mèt rete. Mezanmi. Ou chèche bagay la, genlè se yon bòkò li ye. Egzakteman, bon, moun nan pa vle pale de li. Misye kwè nan sa fè anpil, wi. Mezanmi, gade kòman. Tout sa k ap fèt. Men ou tout konnen se pa fòt li, sa se yon bèt ki frekan anpil. Dyab la se yon bèt ki frekan anpil. E m gen enpresyon mwen te kenbe la fè pou te anpil. Mwen, m ap toujou ap ede yon ti moun nan lari a, m ap toujou ap fè kontre avèk li. Erè nou fè, nou pa. Ak gras Papa Bondye ki nan syèl la, fò nou kanpe epi aksepte li. Ebyen, n ap deplase. Wi, n ale non, ann nou kontinye chache nanm ki pèdi yo. M ta rankontre avè w vre. E pa ou menm sa te ansanm avè m talè a? M grangou, m ap mache, m kite w, hein. Si w wè la, m sot kontre avèk wa levanjil la. Se dife sot rele sou mwen wi. Ah, ou jwenn nan M ap chache w pou ou ede m. Sa ou vini frè? Ou jwenn yon sèl levanjil, ou di ke si m pa gen Kris. Men m tèlman gen Kris an nan. M tèlman gen Kris. Kounye a, sa kounye a ap di. Ki Kris sa? Ann pa pale pawòl, ann pa pale pawòl sa twòp. Nan legliz Tabènak, yon kwazad k ap fèt. Konsa m te di, m pral chache mwayen pou mwen si m te ka wè w, si m te ka pran youn, si m pran youn. Paske w konnen, o, mwen ti sè, mwen ti sè levanjil sa frè. Bon, Jan w wè, a kouman w jwenn li, a kouman, a kouman. Wi, si w la nan avè youn nan, wi. Si w la nan avè youn, wi. Ou konnen ou pi fò pase m. Konnen jan kò jan w vibre san mesye. Non, pa l wè nan legliz Tabènak. Fò ta la. Non. Ou konnen yo renmen grennen dife sou mwen. Yo renmen grennen dife sou mwen. Si w la nou pran youn wi. Ki gen youn mwen pi fèb. Depi yon sèl m Li manke ka pale byen. Mwen tou di ki a di mete. Li mete on wòb vè. Wi. Ou wè sa? Sa se pou li ka koute yo sa. Wi. Sou la nan la fè. Ebe, mwen nan wout mwen ye la, mwen sot fè gita, mwen jwenn avè w la. Si w te ka mete m deyò la, t ap fè m pi byen wi. Petèt ke lè m pa vle kwaze avè w la, wi, men grenn. Non, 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 depi m la, m pa ka fè anyen. E sa w gen menm? Fò w pase remèd wi.